Kòman ou kapab salye yon moun an espanyòl? Ebyen, li vrèman senp e li vrèman fasil. Tou senpleman, se tande tout sa ke m pral di yo la. Ebyen, le maten, si ke ou kwaze ak yon moun ke w ta renmen pale ansanm avèk li, ebyen, pou salye moun sa, premyèman, ou kapab di moun sa, buen día, ki siyifi bonjou. Ou kapab di moun nan tou, hola, ¿cómo estás? Sa se le maten. Ebyen, sa li toujou siyifi menm bonjou an. Ebyen, twazyèmman, ou kapab di moun nan, hola, ¿qué tal? Se toujou menm bagay la. Bonjou, kòman ou ye? Oubyen, katriyèmman, ou kapab di moun nan tou, buenos días. Sa se pou le maten. Ou kapab salye yon moun konsa. Ebyen, pou aprè midi li menm, lè w kwaze ansanm avèk moun nan, ou kapab di moun nan tou, buenas tardes, oubyen ou kapab di moun nan tou, buenas noches. Se yon fason pou w kapab salye yon moun. Sa a, m klè sou sa. E dezyèm faz la, se ke, kòman ou kapab mande yon moun kòman l rele an espanyòl? Ebyen, pou w kapab fè sa, li gen plizyè fason pou w kapab mande yon moun kòman l rele. Premyèman, ou kapab di moun nan, ¿cómo tú te llamas? ¿Cómo tú te llamas? Oubyen ou kapab di moun nan tou, ¿cómo te llamas? Sa se yon fason pou w kapab mande moun nan, kòman ou rele? Oubyen tou, ou kapab di moun nan tou, ¿cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Ki non w menm? Oubyen tou, ou kapab di moun nan tou, por favor, pásame tu nombre. Sa vle di, silvouplè, pase m non w. Se yon fason ou kapab mande moun nan kòman l rele an espanyòl.